Salut tout moun e byenveni sou chanèl Sidi Official la. Èske w vizite deja yon kote ou konnen ou ka pèdi lavi w? Gen anpil dezè ki gen tanperati ki tèlman elve ki koz ou pa ka pase 2 zèdtan nan andwa sa. Gen kote tou ki anvayi pa kèk sèpan venime. Mond lan gen anpil kote ki vrèman danje e nou sou pwen pou n konnen kèk pati nan videyo sa. M pral montre w kèk andwa ki vrèman danje ki egziste tout bon vre. San pèdi tan ann pase nan videyo a kote nou pral dekouvri 6 kote ki danje nan mond lan ki egziste tout bon vre. Jis avan nou kòmanse, map mande w bay videyo a yon like si w apresye ide a, abòne ak chanèl la e pa bliye apiye sou ti klòch notifikasyon an yon fason pou resevwa yon notifikasyon a chak videyo nap lage sou chanèl la. Wayòm dè zelefan. Nan il de Chonburi nan peyi Tayland, Wayòm dè zelefan an pa yon pak natirèl kote yo pwoteje elefan. Men li saji de anfèt yon lye kote gen anpil kwokodil sovaj ki repwodui nan espas sa, ki kote ototal plis ke 4000 kwokodil sovaj. Si elvaj kwokodil pa enkoni, ebyen Wayòm dè zelefan an de lwen yonn nan lye ke m dwe pale nan lis sa. Nan Wayòm dè zelefan an, touris yo otorize pou apwoche kwokodil yo trè prè yo, pandan yo monte sou kèk rado ridimantè ki a mwatye kouvri ki konstwi avèk kèk fin kont kèk bwa k ap flote nan espas rivyè a. Anndan rado yo, touris yo resevwa kèk baton frajil avèk kèk moso vyann ki atache nan pwent yo k ap balanse sou dlo a pou atire atansyon kwokodil yo. Nou se pa sèl moun ki ka wè jan sa ka mal fini. Lak Natwon. Nan peyi Tanzani nou ka konn tande y ap pale de Lak Sale. Ebyen Lak Natwon se wa enkonteste de kategori sa. Lak sa se yonn nan lak ki pi mòtèl nan kontinan Afrik la, avèk yon tanperati ki atenn a 48.9 degre. Lak sa pratikman inabitab pou èt vivan yo, li fòme de yon tèl manyè ke dlo a bouyi okazyonèlman. Evaporasyon an kontinye pandan kèk milyon ane, lèse kèk sèl ki gen koulè bawpapapa nan lak la. Sèl sa fè monte nivo alkalinite dlo a ak yon pH de plis de 10.5, sa ki sinifi ke dlo a ap tiye w pwobableman ke l pase swaf ou. Sa sinifi tou ke l entèdi pou moun benyen nan lak sa. Tout bèt ki bwè dlo lak sa se yon avètisman pou tout sa k ap rive. Dlo lak Natwon an transfòme bèt yo an wòch. Sèl bèt ki gen ase kouraj e ki vole pou antre nan dlo sa se 2.5 milyon flaman nen. Zwazo woz sa yo fè lak mètriye sa sèl lye repwodiksyon kote gran nonb yo an pandan sezon repwodiksyon flaman yo. Pak Nasyonal Madidi. Nan peyi Bolivi, bote twopikal sa pa yon lye touristik ki popilè menm jan ak vwazin li an forè amazonyèn. E pou koz, forè sa gen plant ki pi danje nan mond lan. Li genyen egalman pi gran nonb espès plant ak ensèk ki pi toksik nan mond lan. Yon ti blesi ka fè w mouri nan espas sa pandan kèk minit. Elwànyeman forè sa egalman yon sous enkyetid. Fòk ou pran anviwon inè avyon pou antre nan forè sa e plis de 20 tè bis pou travèse yon tèren montanye ki pa stab. Ensèk yo ke yo jwenn nan lye sa ou pap jwenn li lòt kote ankò nan mond lan. Epi antidòt ak remèd sa yo vrèman ra. Epi tou se si w jwenn chans rive a tan nan lopital. Kèk milya fomilye jonè ak arenye epi krapo venime inik rajoute nan tablo twopikal sa. Lil o Sèpan. Lil o Sèpan pa bezwen prezante, repitasyon il a presèd. Espas sa sitye nan laj de kote nan peyi Brezil. Li genyen sèpan ki pi venime nan mond lan, ki se lebotrop e yo jwenn yo pa milye. Lil sa tèlman gen sèpan ke espesyalis yo estime a 5 nonb sèpan yo pa mèt kare. Andwa sa ki sur de tout il la se Phare ki sitye nan ekstremite lil la ak kèk mèt odesi sòl la. Men apre ke gadyen Phare la ak fanmiy li atake pa yon milye sèpan, gouvènman an restren vizit lil sa. Yon bato de kwazyè oubyen yon bato touristik pase tou prè lil la se sèl mwayen pou yo apwoche. Île de North Sentinel, Tribu des Sentinelles. Li nòmal lè w konprann sa pou w enkyete de pwisans de enjenyozite de lanati nan yon lil twopikal. Men lè w pè resevwa yon flèch nan lestomak ou se egalman yon evantyalite ki anvizaje sou lil izole sa ki reyisi a echape nan kolonizasyon. Lil sa sitye nan yon zòn sid nan peyi End e yo pwoteje pa kèk lwa entèdi ak entènasyonal kont touris yo ak vizitè yo. Endijèn lil sa pa meyè nan matyè de ospitalite. Yo defann yo souvan lil yo an kont mond eksteryè a pandan y ap konbat nenpòt moun ki ta pran chans apwoche yo avèk kèk lans ak kèk flèch nan plaj la. Gen yon bagay ki te pase yon misyonè ki rele John Allen nan ane 2018 ki te tante al evanjelize endijèn yo. Pechè a ki te mennen l lan te rapòte ke l te wè kèk endijèn t ap trennen kò misyonè a byen lwen nan plaj la epi yo te antere l. Yo menm entèdi ak touris yo ni vizitè yo tou pou yo pa apwoche lil sa. Archipel D'Izu. Dekouvri ke yon il danje, deside pou yo pa vizite se yon choz. Men lè w rive sou yon il de vakans epi fòk ou pote yon mas a gaz pandan tout dire jou a se yon lòt afè. Il sa se yon gwoup il vòlkanik ki sitye nan lanmè Filipin nan koni pou antre an eripsyon ak giz yo. Vòlkan sa antre an eripsyon plizyè fwa pandan syèk ki sot pase a, men menas eripsyon soudèn pa yon mal pami lòt. Il sa chita sou yon vòlkan k ap bay lafimen ki libere kèk gaz toksik. Chak minit e chak jou, il sa egzalte nan atmosfè a pi fòt konsantrasyon de gaz silfire nan mond lan. Premye abitan lil sa refize antre lakay yo malgre danje konstan l reprezante. Pou fè fas ak eminasyon gaz toksik yo e anpil è lan, vizitè yo pote kèk mas a gaz an pèmanans. Yon gran mèsi ak ou menm ki rive nan fen videyo a, map mande w abòne ak chanèl la si w potko fè sa e aktive ti klòch notifikasyon an pou w pa rate okenn videyo sou chanèl la. E pataje videyo a pou l ka rive jwenn plis moun. Babay nap tande vwa m ankò nan yon lòt videyo sou menm chanèl sa.